Rasin tout mechanste se lanmou pou lajan. Se sa apot Pòl di Timote nan 1 Timote chapit 6 la, vèsè 10 la. Sa se egzòtasyon ke apot Pòl te bay Timote. Sa se konsèy apot Pòl te bay Timote. Kounye a, kesyon ke n ap poze kounye a, kilès moun ki rayi lajan? Ki moun sou tè a ki rayi lajan? Ki evanjelis ki rayi lajan? Ki pastè ki rayi lajan? Ki bishòp ki rayi lajan? Ki evèk ki rayi lajan? Ki jèn fi ki rayi lajan? Ki jèn gason ki rayi lajan? Ki blan ki rayi lajan? Ki moun sou tè a, alelouya, menm lè l te sen jan l te sen an, menm lè l te pi jan l te pi a, menm jan l te kwè nan Bondye jan l ta kwè nan Bondye a, kilès moun ki rayi lajan? Anben, kisa apot Pòl te vle di la? Ki mesaj apot Pòl te vle fè pase lè l t ap pale a Timote, l di konsa, rasin tout mechanste se nan renmen lajan? Anben, apot Pòl t ap pale avèk, espesyalman avèk lè lidè, li t ap pale avèk legliz, li t ap pale avèk pèp Bondye a, li t ap pale avèk Timote antanke yon òm de Dye, ou dwe fè pridan nan jan w ap fonksyone avèk lajan. Antanke yon òm de Dye, ou dwe fè pridan nan jan, alelouya, de òf w ap resevwa nan ministè a. Paske pi devan, nan lòt vèsè kontinye al di konsa, nan renmen lajan, anpil moun ki te gen lafwa vin pèdi lafwa. Anpil moun ki te fidèl a Bondye vin pa fidèl a Bondye ankò. Anpil moun ki te dwat devan Bondye, yo vin tòde, yo vin kwochi. Anpil moun ki te sen, yo vin tonbe nan abominasyon. Anpil moun Bondye te gen je sou yo, ki t ap fè volonte Bondye, yo vin chite, yo vin fè bagay ki mal, yo fè levanjil wont, yo fè Bondye wont. Apot Pòl t ap pale espesyalman avèk pèp Bondye a k ap fonksyone avèk lajan. Ki sa k rele lanmou pou lajan nan sans sa apot Pòl t ap pale la? Apot Pòl t ap esplike, alelouya, avèk legliz la, avèk Timote, e avèk nou menm jodi a, avèk sosyete a. Apot Pòl ap pale de lajan ki fèt nan move kondisyon, de lajan ki fèt nan mansonj, de lajan ki fèt nan touye moun, de lajan ki fèt nan bay manti pou kapab jwenn li espesyalman, alelouya, de lidè ki negosye legliz Bondye a, alelouya, pou yo kapab jwenn lajan, pou yo kapab rich, pou yo kapab jwenn viza, de lidè ki vann legliz Bondye a, ki vann levanjil sentete a, ki vann legliz la bay yon misyon, ki se yon misyon monden, ki se yon misyon dyabolik, ki se yon misyon ki pa gen anyen pou l wè avèk levanjil. Se sa ke n konn wè, de tan, gon seri legliz ou wè k t ap viv nan sentete, gon seri de legliz ou wè k t ap mache dwat devan Bondye, gon seri de legliz ki t ap anseye, alelouya, bay levanjil ansyen santye a, ou wè, soudànman, nan yon moman k vin rive, epi w gade w wè, legliz sa, nenpòt moun ka moute sou chè a, nenpòt moun gen mikwo nan men l, moun ap moute ak bout pantalon, moun ap moute avèk ti tèt jip sou yo, moun ap moute avèk penti sou yo, moun ap moute, ou wè rad devan yo, ou wè devan yo make, dèyè yo make, moun ap moute, alelouya, pentire tankou Jezabèl, nenpòt moun ap mouke, nenpòt rastamann ap moute sou chè a, nenpòt rastamann ap jwe mizik, nenpòt blan, alelouya, ap vin legliz la, avèk ti tèt rad sou yo, e yo di yo se kretyen, yo moute paske yo negosye levanjil la nan renmen lajan, pastè pa t ka di misyon sa non, pastè pa t ka di òf sa non, non, isi a nou prefere sèvi Bondye, nou prefere adore Bondye nan tè a, nan tè a, san mizik, san batri, san bon mizisyen, san bon enstriman, nenpòt jan, nou prefere sèvi Bondye nan pousyè, men n ap viv nan sentete. Nou prefere sèvi Bondye anba yon ti tant, men n ap viv nan sentete, n ap viv levanjil ansyen santye a. Nou prefere, alelouya, ap adore Bondye anba yon pyebwa, men n ap viv levanjil ansyen santye a. Nou prefere, alelouya, ap sèvi Bondye pandan n ap peye fèm kote n ap adore Bondye a, olye pou n gen yon gwo tanp, epi kounye a la pou n pa gen lapè. Olye pou n gen yon gwo tanp, men Jezi pa la, prezans Bondye pa la, Sentespri Bondye pa la. Se de sa apot Pòl t ap pale. Li t ap pale a Timote antanke yon lidè. Alelouya, ki gen moun antoure l, ki gen yon mond k ap miltipliye, ki gen yon mond k ap evolye. Apot Pòl di Timote, fè pridan anpil, paske anpil òm de lafwa, yo pèdi lafwa. Anpil òm de lafwa, yo kite lafwa, yo abandone lafwa poutèt lanmou lajan. Konprann? Se la tou nou kapab pran yon ti egzanp sou Jida. Tankou Jida se te yon òm de Dye. Tou sa, Jida se te youn nan 12 apot yo ki te kòmanse ap travay nan ministè avèk Kris, ki t ap travay nan ministè avèk Kris. Alelouya! Ki te gentan fè mirak, gentan fè mèvèy pami apot ki t ale yo, ki te fè anpil mirak. Li se youn nan moun ki te fè mirak tou. Li se youn nan moun ki t ap mache ak Kris. Anben, li, Jida tonbe nan lanmou pou lajan, ki sa l fè l? Li fè l trayi pwòp mèt li. Sa, lanmou pou lajan fè w vann manman w, lanmou pou lajan fè w vann papa w, lanmou pou lajan fè w trayi manman w, lanmou pou lajan fè w trayi mari w, lanmou pou lajan fè w trayi madanm ou, lanmou pou lajan fè w trayi, alelouya, pitit ou, lanmou pou lajan fè w trayi Bondye, lanmou pou lajan fè w fè tenten, lanmou pou lajan fè w kite madanm ou, w al pran yon lòt nèg, ou pou w kite mari w, w al pran yon lòt nèg, lanmou pou lajan fè w tonbe nan plasay, lanmou pou lajan fè w al viv avèk moun ou pa ta dwe viv, lanmou pou lajan fè w al viv avèk moun ou pa renmen, lanmou pou lajan fè w tonbe nan tout betiz, lanmou pou lajan fè w fè tout kalite tenten ki egziste, lanmou pou lajan fè w touye moun. Se nan sans sa apot Pòl t ap pale la. Nou jwenn menm lanmou pou lajan sa tonbe, li te anndan pèp Bondye a tou. Nan 1 Wa chapit 21 an, nou jwenn, alelouya, Nabòt ki viktim nan afè bay lanmou pou lajan sa. Paske lè Nabòt antanke yon nèg ki dwat devan Bondye, k ap viv nan sentete, Akab pran desizyon pou l kapab chanje jaden l lan. Alò, li te vle jaden Nabòt la, Nabòt di non, selon lalwa Bondye a, sa se eritay, se yon eritay li ye, m pa ka negosye l, m pa ka chanje l avè w, m pa ka ba ou l, paske eritay sa se eritay Bondye li ye, eritay sa se pou yon fanmi li ye, m pa ka negosye l, li pa pou mwen, m p ap negosye sentete a, m p ap negosye levanjil la, m p ap negosye levanjil an sentete a, an sentete a, m p ap negosye vijinite m antanke jèn fi, menm lè w t ap ban m viza pou w al Chili avè m, pou w al Mestik avè m, pou w al Brezil avè m, mwen pa ka kouche avè w, mwen pa ka plase avè w, fò m tann vwa Bondye, Bondye pa di m se ou menm ki k ap mesye marye m, mwen p ap negosye vijinite m, m ap rete la. Wi, se sa, de sa apot Pòl t ap pale la. Men kisa Jezabèl fè? Jezabèl peye yon seri de moun ki te di yo se kretyen. Yon seri de moun ki te di yo te se sèvitè Bondye. Jezabèl peye yon seri de gwo otorite ki te gen, alelouya, aksè nan tanp Bondye a. Li pale avè yo, li di yo konsa, li ba yo kòb anba, li peye yo anba, lajan san, lajan kriminalite, lajan mechanste. Li peye nèg yo anba, li di yo konsa, alelouya, nou pral òganize yon jèn anndan tanp Bondye a, men mwen vle pou nou mete, alelouya, Nabòt ap dirije sèvis la. Se sa, 1 Wa chapit 21 a, li l pou wè. M vle pou nou mete Nabòt ap dirije sèvis jèn sa. Epi pandan l ap dirije sèvis jèn sa, men kisa pou nou fè? Kisa nou dwe fè? Alelouya! Nou pral itilize de vòlè, de kriminèl, de brigan, de gang pou yo, de vagabon, pou yo antre pandan misye ap dirije jèn nan, pou yo vin akize misye, pou yo di misye t ap pale kont wa. Li t ap pale kont wa, li t ap pale kont lalwa. Epi lè sa t ap tou rale misye, mete l deyò, epi pou nou lapide misye jiskaske misye mouri. Sa vle di, moun sa yo ki te di se lidè yo ye, alelouya, yo aksepte pran lajan anba, lajan sal, pou yo trayi yon òm ki te dwat, yon òm ki te pi devan Bondye, yon òm ki te gen, ki t ap viv nan entegrite, nan sentete, nan pirte, ki te dwat devan Bondye. Nan lanmou pou lajan. Lanmou pou lajan, nou, n ap gade la, nou jwenn, alelouya, yon Dalila, alelouya, ki swadizan renmen Samson, l ap kriye, l ap plenyen, Samson pa renmen m, poukisa k fè w pa ban m sekrè a? Dalila te gentan pran lajan nan men gwo chèf, alelouya, Filisten yo, gwo chèf nan peyi Filisten yo, alelouya, li gentan negosye, fè pri sou do Samson, pou l konn ki kote Samson jwenn fòs sa, sekrè Samson genyen ki fè pa gen moun ki kapab, alelouya, detwi l, pote viktwa sou li a. Alelouya! E lè Samson fin ba l sekrè a, li rele mesye yo konsa, pote lajan vini, di a fwa sa misye ban m kè, pa ban m kè li, fwa sa misye di m verite, fwa sa l pa ban m manti, fwa sa misye di m sekrè a, men kote sekrè a ye, epi lè l livre Samson bay mesye yo, l koupe cheve nan tèt Samson, epi mesye yo bay misye manmzèl lajan, se yon dyòb li t ap fè, se dyòb sal sa yo. Jodi a, ou wè peyi Dayiti nan eta ke l ye a, se lanmou pou lajan. Nan eta Ayiti a, se lanmou pou lajan k mete l la, se lanmou pou lajan k mete moun nan gang, e lanmou pou lajan k fè senatè tonbe nan touye moun, e lanmou pou lajan k fè depite tonbe nan touye moun, e lanmou pou lajan k fè avoka tonbe nan salte, e lanmou pou lajan, alelouya, ki fè, alelouya, se depite, anpil moun rive depite, anpil moun rive senatè, nan lanmou pou lajan, nan fè lajan nan bagay ki sal, anpil moun gang jodi a, anpil moun tonbe nan vòlò jodi a, anpil moun ap fè bagay ki mal, anpil moun nan prizon, anpil moun pèdi lavi yo, anpil moun ap dòmi nan lari, alelouya, koz lanmou pou lajan. E pa tout lajan ki rive nan men w pou aksepte l. E pa tout òf ki rive nan men w pou aksepte l. Jodi a, nou jwenn lanmou pou lajan fè predikatè jodi a, alelouya, pou yo preche nan legliz, si w pa ba yo lajan, ou pa ka deplase yo. Lè Bondye kòmanse ba yon ti gras, pou l itilize yo nan ti bagay, ou wè nèg sa yo, se gwo sipèsta yo ye, se gwo enfliyansè yo ye, yo pa preche nan legliz malere, yo pa preche nan legliz ki pa gen anpil moun, e nan gwo legliz pou yo preche, legliz ki gen anpil lajan, e yo gentan fè pri, alelouya, mesaj la yo fè pri, revèy la yo fè pri, kwazad la, men konbyen lajan pou depoze sou kont bankè m, alelouya, se komès sa, se bagay sa apot Pòl t ap pale Timote pou l te pridan, alelouya, fè atansyon avèk lanmou pou lajan. Alelouya, se bagay sa nou wè nèg yo ap fè, alelouya, jodi a sou rezo a, alelouya, y ap vann yon seri de mirak, y ap vann mouchwa, y ap vann lwil senp, y ap vann yon seri de bagay, menm pou yo priye pou ou, nèg yo gon seri de aktivite y ap fè sou rezo a, fò pou yo priye pou ou, fò w peye yo, fò w depoze kòb sou kont bankè yo, pou yo kapab priye pou ou. Se lanmou pou lajan sa apot Pòl t ap pale avèk Timote, ki anndan legliz, ki kraze anpil legliz, ki fè anpil, alelouya, òm de Dye tonbe nan kòripsyon, vin tonbe nan kriminèl, yo tonbe nan masonlòj, yo tonbe nan divinò, alelouya, yo pral kay gangan, yo menm tonbe nan touye moun. Lanmou pou lajan. Lanmou pou lajan fè w touye manman w, fè w touye papa w, fè w trayi moun ou renmen. Se sa, se de sa apot Pòl t ap pale la. De lanmou pou lajan sa a. Alelouya. Anpil nèg jodi, anpil moun al vann nanm yo pou lajan. Alelouya, nan lanmou pou lajan. Aprè, moun nan pa ka jwi lajan sa. Alelouya, l al vann tèt li kay dyab. Li pa ka jwi lajan sa. Se lanmou pou lajan sa ki fè anpil moun al kay dyab pou l vann manman l, pou l vann frè l, pou l vann zanmi l, pou l vann pitit li, pou l vann, alelouya, ti kouzen an, pou l vann pitit vwazen an, gras a lanmou pou lajan. Se jan de lanmou pou lajan sa ki fè moun nan, menm si l rete avèk nèg la, l pa renmen l, men l renmen lajan. Anpil jèn fanm, dyab manje yo, anpil jèn fanm ki gaspiye, anpil jèn gason ki gaspiye nan lanmou pou lajan. Y al antre nan yon seri de biznis yo pa t dwe antre ladan. Y al antre nan yon seri de kote yo pa t dwe antre ladan. Si w pa renmen yon nèg, ou pa dwe manje lajan l. Ou pa renmen yon nèg, ou pa dwe pran lajan l. Ou pa renmen yon nèg, ou pa dwe ap manje lajan l. Anpil jèn fanm pèdi lavi yo konsa. Ayiti yo gaspiye yo, yo vann yo kay dyab. Paske si w pa renmen yon nèg, ou pa dwe manje lajan l. Si w pa renmen yon fanm, ou pa dwe manje lajan l. Anpil pitit al vann papa yo, anpil papa al vann pitit yo, anpil nèg al vann madanm yo, anpil fanm al vann mari yo. Alelouya! Akoz, alelouya, lanmou pou lajan. Se lanmou pou lajan ki mete Ayiti nan sa l ye a. E lanmou pou lajan ki pèmèt, alelouya, André Michel ak tout alkolit yo kraze peyi a, boule peyi a an sann pou lanmou pou lajan. Lanmou pou lajan. Paske yo te gen kòb nan men yo, yo te peye, yo te gen dè milyon nan men yo. Ale, se lanmou pou lajan k fè yo tiye prezidan Jovenel. Alelouya! Se lanmou pou lajan k fè polis, alelouya, ki t ap pwoteje l, sekirite l, kò militè, alelouya, ki t ap pwoteje prezidan, yo livre l pou lanmou pou lajan. Lanmou pou lajan. Lè w gen lanmou pou lajan, w ap fini mal kanmenm. W ap fini mal kanmenm. W ap pran lajan sou tèt moun nan. W ap pran lajan kanmenm, w ap fini mal kanmenm. Wi, e lanmou pou lajan k fè yo trayi Jovenel. E lanmou pou lajan k fè nèg yo pa t wè enterè peyi a. Se lajan nan pòch yo, se yon boutèy kleren, yon ti sak diri, yon boutèy wonm. Se sa, ale, yon ti 100 dola. Se sa pèp la te konn wè. Ale, se sa pèp la te wè. Lanmou pou lajan ki te avegle je yo, malgre prezidan te vle louvri je yo. Alelouya, yo wè mechan se te prezidan. Men jodi a, men kote yo nan kouri. Lanmou pou lajan ap fè w fini mal kanmenm. Lanmou pou lajan ap fè w fini nan prizon. Lanmou pou lajan ap fè w fini nan simityè. Lanmou pou lajan ap fè w fini, y ap fè w tounen bèf, y ap fè w tounen zonbi. Lanmou pou lajan ap gaspiye w. Lanmou pou lajan ap fè w, alelouya, pran pitit nan men gason, nenpòt 4, 5 pitit nan men gason san papa. Lanmou pou lajan ap fè w, ap fini avèk karyè w. Lanmou pou lajan ap fè w pase wont. Lanmou pou lajan ap gaspiye w. Lanmou pou lajan ap fè dyab manje w. Kouri pou lanmou pou lajan. Ke w te kretyen, ke w pa t kretyen, kouri pou lanmou pou lajan. Kouri pou lanmou pou lajan. E de sa apot Pòl t ap pale la. Ann, se sa k fè w wè. Alelouya, lè Filip antre Samari, l al preche levanjil pandan legliz te kòmanse pèsekite. Kounye a la, sa k pase? E gen yon Simon majisyen ki te konvèti. Kounye a, ki sa k pase? Lè Simon majisyen sa a, kounye a, wè apot Pyè avèk apot Jan vin priye pou moun yo, epi moun yo resevwa Sentespri Bondye, yo ranpli ak pouvwa Bondye, yo kòmanse ap pale nan nouvèl lang. Kounye a, misye ki di, swadizan di l te kretyen, epi kounye a, li ofri apot Pyè avèk apot Jan, alelouya, apot yo lajan. Li ofri yo lajan yon fason pou l kapab al fè biznis avèk levanjil la. Li di, m ap achte pouvwa sa nan men nou, ban m lajan. M ap achte pouvwa sa nan men nou, ban m, alelouya, m ap peye nou pou nou kapab ban m pouvwa sa. Epi mwen, pou chak moun mwen priye pou yo kapab resevwa menm pouvwa sa. Li ta pral, alelouya, ta pral negosye levanjil la. Alelouya. E apot Pyè avèk Jan di l konsa ke ou peri. Alelouya. Ke ou peri, alelouya, avèk lajan w lan. Ale repanti, priye Bondye pou wè si Bondye te kapab pa padone peche w, si Bondye te ka sove nanm ou. E lanmou pou lajan sa k fè lèp tonbe sou Jeyazi. Lanmou pou lajan sa fè lèp tonbe sou Jeyazi. Alelouya. Elize fin geri. Nèg yo rele Naman avèk lèp li te genyen an, li te pote yon pakèt bagay pou pwofèt la. Pwofèt la di mwen m pa bezwen bagay sa. Sa vle di Elize pa t gen lanmou pou lajan. Alelouya, ti tete Elize pa t, alelouya, pa t ap souke pou lajan. E pa li ki te mande pwofèt, alelouya, Naman bagay sa yo. Jodi a se predikatè k mande, e pastè k mande, e apòt ki mande, alelouya, e bishòp k ap mande lajan maten, midi, swa. Men Elize li menm, alelouya, li konnen sa k te fèt la se e glwa Bondye, se gras favè Bondye, malgre se Naman, alelouya, ki te ofri l tout byen sa yo lè l fin fè gerizon an, kou Elize di non m pa bezwen anyen nan men w. E lè a misye pran desizyon l di l pral konvèti. Misye di monchè, alelouya, lè m rive nan peyi m, m ap sèvi Bondye w la. Paske m te konn adore imaj taye tou, m te konn adore dyab tou. Men lè m rive nan peyi m nan, m ap adore Bondye w la. Paske Elize pa t aksepte lajan. Si Elize te aksepte lajan, misye pa t ap fè deklarasyon sa. Alelouya! Jeyazi li menm ki kite lanmou lajan pote l ale, anbisyon pou lajan pote l ale, ki pa t gen anyen pou l wè avèk sa, e pa li ki te priye pou Naman. E pa li menm ki te voye Naman, ki te deklare, ki te fè deklarasyon an sou Naman. Li pase dèyè l al bay manti sou non Elize. E sa m di w, depi w renmen lajan w ap bay manti sou manman, sou papa, sou Sentespri Bondye, sou Bondye. Vire tounen gon pakèt nèg k ap bay manti sou Bondye. Yo di Bondye di yo, yo wè, Bondye moutre yo, Sentespri di yo, yo wè tèl bagay, e yo itilize fo mirak, e fo pwofesi, fo pawòl, sikoloji pou yo vòlò lajan nan men pèp la. E lanmou pou lajan, yo pral peri tankou Jida nan lanmou pou lajan, Jida fini mal nan lanmou pou lajan, Jida gaspiye nan lanmou pou lajan, Jida pann tèt li. Alelouya, depi ou gen lanmou pou lajan, w ap fini mal, w ap gaspiye, fanm w ap gaspiye, w ap pran wont. Alelouya. Jeyazi al bay manti sou pwofèt la, di pwofèt la voye l al, alelouya, al swiv Naman pou Naman ba l kichòy, paske pwofèt la te gen pitit li yo ki te vin vizite l nan moman. Naman desann, li bay misye tout sa l te mande yo. Men lè misye rive bò kot Elize, li fin sere bagay li yo. Li fin sere sa l te sere yo. Kounye a Elize mande, kote w te ye la? Li di, non, sèvitè w pa t okenn kote. Sèvitè w pa t ale okenn kote. Alelouya, sèvitè w pa t okenn kote. Elize di, Lespri Bondye, alelouya, te moutre m ou te swiv, alelouya, Naman. Lespri Bondye pa ban m manti. Lespri Bondye te la. Je Bondye te sou ou lè w t ap bay manti sou nonm nan. Lespri Bondye di m ou pa t la. Lespri Bondye di m ou te gentan al swiv Aman. Alelouya, Naman. Ou t al swiv Naman pou w t al pran bagay nan men l. Èske se tan pou w ap pran ti, pou w ap mache dèyè ti lajan? Èske se tan pou w ap mache dèyè ti rad, ti pantalon? Alelouya, ti bagay sa yo. Tan an pa pou sa. Piske w al bay manti nan non m, piske ou bay Lespri Bondye manti, piske w ap bay manti nan prezans Bondye, e m te wè w, Lespri Bondye moutre m sa, piske ou kite lanmou lajan, anbisyon lajan pran tèt ou pou w al bay manti, tout lèp, tout maladi ki te sou Naman ap tonbe sou ou, ap tonbe sou madanm ou, ap tonbe sou pitit pitit ou, alelouya, piske ou kite lanmou lajan pran tèt ou. Men rezilta lanmou pou lajan, lèp tonbe sou Jeyazi ak tout fanmi l, tout pitit li k pa t gen pou anyen pou l wè avèk lanmou pou lajan sa a. Alelouya, madanm Jeyazi pa t gen pou l wè avèk, alelouya, lanmou pou lajan Jeyazi te kite antre nan tèt li. Amen. Tout madichon sa yo tonbe, alelouya, maladi lèp sa tonbe sou Jeyazi ak tout fanmi l nan lanmou pou lajan. Wi, nan lanmou pou lajan. Se lanmou pou lajan, alelouya, ki pèmèt, alelouya, anpil moun jodi a regrèt nan lavi yo. Wi, lanmou pou lajan. Se lanmou pou lajan k pèmèt, alelouya, Ananyas avèk Safira al bay Sentespri Bondye manti. Yo te gentan pran desizyon yo pou kont pa yo pou y al vann yon, pou y al vann yon tè, pou yo bay kantite lajan yo te dwe bay la. Prensip la, yo pa t dwe se pa retire nan kòb la. Alelouya, nan lanmou pou lajan, y al retire yon pati nan la, alelouya, nan kòb la, y al bay manti. Fyèl toulède pete. Fyèl toulède pete nan lanmou pou lajan. Wi, nan lanmou pou lajan. E sa k fè w wè legliz nan eta ke li ye a. Sa k fè w wè legliz nan sosyete a nan eta ke li ye a, nan lanmou pou lajan. Timoun nan gen 15 ane, li rete avèk yon nèg ki gen 50 ane, alelouya, nan lanmou pou lajan. Alelouya, jèn gason an, alelouya, gen 20 ane, alelouya, li gen yon granmoun ki gen 70 an nan men l, e pa renmen l renmen l, li gen ti madanm, li gen ti mennaj li akote, alelouya, koz lanmou pou lajan. Se lanmou pou lajan ki mete legliz nan sa ke li ye a. Se avèk legliz, espesyalman Timote, Pòl t ap pale, lè l t ap di Timote konsa, lanmou pou lajan, se la rasin tout mechanste rete. Jodi a gen moun, depi w vle touye yon moun sèlman, rele entèl, peye l tan lajan, li pral touye moun nan pou ou. Li pral touye pastè sa pou ou. Li pral touye antreprenè sa pou ou. Li pral touye jèn fi sa pou ou. Li pral touye jèn gason sa pou ou. Li pral touye depite sa pou ou, sèlman pou w peye l sèlman. Alelouya. Koz lanmou pou lajan. Wi, fèt atansyon avèk lanmou pou lajan. Fèt atansyon avèk lanmou pou lajan. Fèt atansyon avèk lanmou pou lajan. Pa negosye levanjil la. Pa negosye sentete a. Pa negosye legliz la pastè. Pa vann levanjil la. Pa vann levanjil la predikatè gas. Alelouya koz lanmou pou lajan. Ou al preche yon kote, mesaj Bondye di w pou preche a, ou pa preche l. Alelouya, ou preche mesaj pèp la vle tande pou w ka jwenn lajan, pou yo ka ba w bon ofrann, pou yo ka envite w toutan, pou yo ka ba w bon anvlòp, pou yo ka ba w machin. Alelouya, koz lanmou pou lajan. Anpil predikatè kowonpi, predikatè ki te konn preche sentete, predikatè ki te gon mesaj, alelouya, dife nan bouch yo, predikatè ke Bondye te konn itilize, jodi a se yon pakèt monden yo ye. Lanmou pou lajan fè yon pakèt moun ap bay manti sou TikTok, sou rezo a. Lanmou pou lajan, alelouya, fò w chanje levanjil la. Lanmou pou lajan, fò w vann levanjil la. W ap fini mal kanmenm. Bondye beni w. Lanmou pou lajan koz Sayil gaspiye. Alelouya, Bondye voye l al detwi tout sa ki te pou Amalè. Tout sa k te pou Amalèk, Bondye di l detwi tout, pa kite anyen. Detwi menm timoun nan, alelouya, ki te nan tete. Men nan lanmou pou lajan, alelouya, pran Sayil, e alelouya, depi se gwo mouton, gwo bèf, gwo bagay, li padone yo, li pran yo, li sere yo, alelouya, li pote l nan mitan pèp la, li pote l al sere pou li kòm richès li, kòm byen l, alelouya. Epi premye moun pou l te touye se wa, epi l pa touye wa, epi li sove lavi wa, li padone wa, premye moun pou l te touye se te wa. Wè kote lanmou pou lajan mete w, men ka mete w. Sa vle di Bondye voye l al fè travay la, li pa fè l. Bondye voye l al nan misyon, alelouya, li pa fè misyon ke Bondye te ba li a. Lanmou pou lajan avegle zye l, lanmou pou lajan twouble l, lanmou pou lajan rann li avèg, alelouya. Epi sa k te pase l, Bondye rejte l. Sayil fini mal, Sayil fini mal, li gaspiye, epi se pwòp Sayil ankò ki pral tiye tèt li avèk pwòp epe l, alelouya. Li dènye souf li, alelouya, se yon ti payen, moun peyi Amalèk, alelouya, ki pral fin detwi misye, alelouya, pandan misye pral trepase. Koz lanmou pou lajan, Sayil gaspiye, pitit li yo gaspiye, fanmi l gaspiye, koz lanmou pou lajan. Lanmou pou lajan koz nèg sa yo te rele Akan. Nan tan Jozye a, m kwè se nan Jozye chapit 7 la, Bondye voye pèp la nan misyon. Alelouya, Bondye di pa pran anyen, pa touche anyen. Nenpòt moun ki touche yon bagay, alelouya, ki pou pèp sa, y ap modi. Akan jwenn, alelouya, e de pyès enpòtan lò avèk yon seri de bagay ki enpòtan, li sere l anba kay li. Li fouye tè l sere l anba kay li. Epi sa koz lanmou pou lajan sa, alelouya, fè misye al vyole prensip Bondye. Lanmou pou lajan sa fè misye, alelouya, vyole lwa Bondye. Sa k pral pase l kounya la, alelouya, pèp Bondye a, moun pral mouri sou kont misye. Alè sòlda pral tonbe sou kont misye, pèp la pral gaspiye sou kont misye. Lè Jozye wè pèp la ap pèdi batay, frè l yo ap mouri, e e pa sa Bondye te di, e pa pwomès sa ke Bondye te fè. Kounye a Jozye oblije kanpe batay la, fè sòlda l yo repliye, l al nan prezans Bondye nan lapriyè ansanm avèk ansyen yo. Epi Bondye di l konsa, gen yon moun atravè lanmou pou lajan ki peche, ki manyen yon bagay li pa t dwe manyen, ki vòlè yon bagay, alò ki mete men l sou sa l pa t dwe mete l. Koz lanmou pou lajan. Lè yo vin dekouvri se Akan, Akan peri avèk tout sa l te genyen. Yo boule Akan avèk tout madanm li, tout pitit li, tout bèt li yo, tout byen li yo. Alelouya. Koz lanmou pou lajan ka rann misye gaspiye. Alelouya, Akan gaspiye ak tout fanmi l. Wi, w ap gaspiye, w ap fini mal. Depi ou renmen lajan, depi ou se yon pastè ki renmen lajan, w ap fini mal. Depi ou se yon predikatè ki renmen lajan nan move kondisyon, tout kòb ki vin nan men w, ou pran l, w ap fè lajan nan move kondisyon, w ap fè biznis nan move kondisyon, move lajan, w ap fini mal kanmenm. Wi. Se de sa apot Pòl t ap pale, tout moun renmen lajan. Pa gen moun ki pa renmen lajan. Men Bondye mande nou pou nou renmen lajan nan bon kondisyon. Pou n fè lajan avèk swè nou. Pou n fè lajan nan bon kondisyon. Pou n pa nan fè lajan nan fè moun pèdi djòb yo. Pou n pa nan fè lajan, nan bay manti sou moun, pou n pa nan fè lajan, alelouya, nan detwi lavi moun, pou n pa nan fè lajan nan bagay ki pa bon, paske tout moun ki renmen lajan, nan renmen lajan, ou ka touye moun, nan renmen lajan, w ap vin kriminèl, nan renmen lajan, ou ka vin pwostitiye, nan renmen lajan, ou ka tonbe nan adiltè, nan renmen lajan, w ap tonbe nan fònikasyon, nan renmen lajan, w ap tonbe nan masonlòj, nan renmen lajan, w ap vann legliz, nan renmen lajan. Gen anpil pastè k pase wont nan renmen lajan. Yon ti lajan ofrann ki vin nan men yo, yo gentan ap separe l, yo gentan ap goumen pou lajan. Gen legliz, se e kout chèz k ap tire, e kout manchèt k ap tire, se kout pyano k ap tire, se kout gita k ap tire. Moun ap pran kou, kout chèz k ap tire. Nan lè lajan ap mal separe. Alelouya. Nan renmen lajan, fè lidè ap goumen. Alelouya. Avèk lidè pou ti lajan ofrann, ti lajan dim. Nan renmen lajan, kounye a tout moun bezwen predikatè, tout moun se gwo bishop, tout moun bezwen bishop, tout moun se pastè, tout moun se bò isi, tout moun se bò lòt bò, paske yo konnen depi yo pastè, yo pral manevre lajan. Nan renmen lajan, menm si moun nan pa menm kretyen menm, li se pastè. Moun nan pa menm konn yon vèsè biblik menm, li se pastè. Nan renmen lajan, moun nan pa menm aksepte Kris menm. Alelouya, li gentan pastè. Alelouya, se sa nou wè k ap pase la. Alelouya, nenpòt moun di l se pastè, l se bishop, akoz lajan. Wi, w ap fini mal. Maranata, Jezi Kris ap retounen. Tout moun renmen lajan, men Bondye mande pou n fè lajan nan move kondisyon. Bondye mande pou n fè lajan nan bon kondisyon. Bondye mande pou n fè kòb nan bon kondisyon. Bondye mande pou n rejte, alelouya, fè lajan nan move kondisyon. Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Maranata, Kris revyen.